Mesye, kòman nou ye? Anfòm wi. M wè nou anfòm wi mesye, nou anfòm. E m kwè nou se vye JSMA, pa vre? Ya. Vye JSMA. Men, e, kisa vye JSMA sa ye menm? Donk, vye JSMA, e, sa vle di ke si n ap pran non vye JSMA sa kote l soti, soti nan vizyon, nou menm se yon gwoup jèn k ap travay nan komin nan. Ok. E bon, pou tout moun k ap gade nou yo, si yo ta renmen konnen nan ki zòn nou soti nan peyi a, nou menm nou soti Sen Michèl. Sa vle di vye JSMA li menm li vle di ke Vision des Jeunes Saint Michel de la Talaye. Ah, ok. Sa vle di la nou soti Sen Michèl de la Talaye. Ya. Ok, ok, ok. Men m se si ke e, gen de moun k ap gade nou la e k ap gentan wè kiyès, paske gen de moun tou vizaj la ka parèt yon ti jan enkoni pou yo menm. Men m ap kòmanse pa ti bone avan. E, men ou pral di moun yo kòman w rele, e ki kalite moun ou ye, e men kisa w ta renmen ye, e men ki kòman w ta renmen pou yo swiv ou ansanm avèk gwoup VJSMA. Bonjou, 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 bonjou. A vle di, e, non pa m se Spencer, non datis mwen, e non fanmi mwen se Guerby Desalin. A vle di, pou tout moun ki ap swiv nou sou chanèl la, ki avèk nou tou. Ok, atravè rezo sosyo. Atravè rezo sosyo, wi, byen. E sa vle di ke mwen menm se yon jèn ki gen anpil, anpil, anpil vizyon. Ok, ok. Mwen pa sèlman yon aktè, osi yon powèt tou, mwen menm se yon ekriven. Ok. Sa vle di, nou panse anpil. Sa vle di, wè nòmal avè m, si w ap byen gade, w ap se Spencer le Penseur. Spencer le Penseur, ok, ok. Ok, e se konsa l ye. Ok. Sa vle di, nou gen yon sèl objektif ki se ale vers l'avant. Ale vers l'avant, kisa l ye? Se travay plis disiplin. Travay vin ba w siksè. Ok, ok. Nèg ki fò nan mat yo, nou konn sa trè byen. Se sa. Sa di, yon kote ki gen disiplin e ke n ap travay, nou gen yon motivasyon e yon detèminasyon, yon kote ke n ap gen yon rèv, e rèv sa nou gen an, n ap reyalize l pi vit. Dakò. Plis n ap travay, plis n ap fè efò chak jou, plis n ap ranje yon seri de bagay. Nou la? Ok, ok. Sa di, rèv mwen avèk VJSMA, se wè yon VJSMA kote ke ki pral anfas lòt gwo an pwovens yo. Ok. E nan lanviwònman kote ke VJSMA twouve l la, m panse e sèl VJSMA ki fè travay sa, ki jwenn anpil, anpil, anpil aplodisman, padon. Ok, ok. Nan komin nan. E yo toujou ap ankouraje nou jis pou VJSMA kontinye fè bèl travay. E tou kontinye fè plas pou jèn k ap vin dèyè nou yo. Ok, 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 pa pwoblèm, pa pwoblèm. Ok, nou pral pran ansanm avèk Ti Chapo. E anpil moun ap swiv ou la sou, kòm m te di l deja, pou Spencer le Penseur. Ya. E ki sot prezante l la dabò, e ki di fan nou yo yon pakèt bèl pawòl la tou. Ou konprann, sa vle di pou moun ki pral gade nou la, m ta swete ou pran sa an chaj. Panse ansanm avèk nou, ou konprann, ankouraje nou ansanm avèk sa n ap fè a, jis pou nou ka rive. Se yon bèl gwoup vrèman vre, VJSMA, Vision des Jeunes Saint Michel de la Talaye. Ok, ok. Mwen menm tou, bon, m se nèg Latalay. Answit, m se moun Sen Michèl de Latalay, ou konprann, men m soti nan yon ti lokalite ki se Latalay, ou konprann. E trè byento la, m pral fè yon ti vire kamera pou yo wè moun nan, ou konprann. E pa pwoblèm, ban m fini ansanm avèk lòt Ti Chapo a. Bon, Ti Chapo, e ou pral di moun yo kòman w rele, e men kisa ou ta renmen yo fè pou ou, ou konprann, pou yo ankouraje nou ansanm avèk gwoup la, avèk atravè rezo sosyo. Ti Chapo, e jwèt pou ou. Ok. Bonjou, bonjou, bonswa. E non pa m se Kerlens. E non fanmi se Jean Claude Ney. Ok. E se si ke m santi pa rapò a nou menm, se yon bèl efò kanmenm. Men malgre ke nou pa nan yon nivo, sa vle di ki twò de pasaj. Men, sa vle di pa rapò a nan kominote kote n ap viv, nou fè yon efò ki trè gran. E sa m t ap renmen, sa m t ap renmen an se si ke sou rezo sosyo yo, li kòmanse fèt. Se pa twò mal. Sa demontre ke sa vle di nou jwenn ankourajman pou nou travay. Ok, ok. E ou konnen pa rapò a komin kote n ap viv la. Ok. Vini e pase a yon bagay konsa pa fasil. Ok, ok, ok. Sa ka rive ou fè, nou gen nesesite. Sitou nan zafè mwayen ekonomik yo. Sitou nou ka fè yon jounen n ap mache a pye pou nou fin pran kantite imaj nou bezwen an. Sitou gen feminin nan mitan nou, w a konprann kijan fanm e antoure de feblès. A vle di, pou jwenn yon seri de medam k ap mache avè w, sitou sa pye nou ye, pou n pran kantite imaj nou bezwen an, pou y ap mache avè w, sa se yon sakrifis. E nan komin kote n ap viv la, se nou arive jwenn moun, anpil moun ki ban nou aplodisman. Men konsa tou nou jwenn moun ki dekouraje nou tou. Men nou pa lage. Ya, e sa, Men wa, esans lavi, frè m. W a konprann, ou ka, moun nan ka plis anvi ba w aplodisman nan sa w ap fè a. Men sa vle di, l ap raman, l ap trè difisil pou l di w me. Ou pa konprann sa m di w la non? L ap trè difisil pou l di w me. E konsa tou, sa vle di, jan n kanpe, sa vle di, nan mouvman jan n ye la, se kòmsi lè n pran ti tan, nou pa lage videyo yo. A lè n vin rive, nou lage yon bout feyton. Se pa de redi n pa redi. Ou pa konprann non? Non sèl grenn nan se pa de redi n pa redi. Sa vle di nou pran anpil mati pou n fè sa, men nou pa oblije lage malgre ke nou jwenn moun ki pa tèlman. Gen moun sa vle di yo pa rapò a nou menm, yo vin pran, sa vle di domèn nan, yo vin pran domèn nan twò raz, sa vle di pa rapò a nou menm, men se pa nan tèt yo se pa paske l konsa vre. Sa vle di pa rapò a nou menm yo vin pran li raz. Donk, ban m yon ti mosyon, Kerlent, kamarad mwen, fò frè m. E sa m ap mande moun yo, m panse ke lè n ap gade feyton yo, silvouplè, nou gade yo, sa ki gen kritik yo, pote kritik yo pou mwen. Paske m panse ke avèk kritik yo n ap fè plis efò. Dakò, dakò. Avèk kritik yo, e pa tèlman, m pa fin twò renmen fo love la. So, si gen yon bagay, sa ka rive, ou konnen lavi a, tout sa w ap fè, byen, mwen renmen lè moun felisite m. Men sepandan, si w wè kritik la, pa kenbe l sèlman pou ou. Lage l pou mwen, jis pou m wè erè a m fè a, epi pou m al korije, paske m panse avèk sa, n ap avanse. Ya, n ap avanse. Ok, nou se VJSMA, men m gen yon ti kesyon pou nou. Bon, m ap swiv paske m abòne ansanm avèk chanèl nou an, m kwè se Ti Dave Production, pa vre? Ya, w ap travay. Ok, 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 Ti Dave Production. Ok, m se si ke gen nou, lè m moute sou chanèl la, m wè nou gen minimòm nan kanmenm. Men m ta renmen poze nou yon ti kesyon paske m ap swiv, paske gen de bout feyton ke m ap swiv, gen de moun m wè ki jwe, ke m pa rewè ankò. Èske se kite moun sa yo kite oubyen se yon lòt kote yo ale ki koz sa toujou fèt nan feyton yo? Ok. Donk, byen ke talè a m pa t di kisa m ye nan gwoup sa, mwen menm, mwen fè yonn, mwen se yonn nan pati komite gwoup VJS la. Ok. Mwen se prefè disiplin gwoup sa. Ok. Sa vle di, moun n ap gade ki nou te konn wè nan feyton, nan kòmansman feyton nou pa wè yo. Koz, nou konnen akoz de lekòl la. E pa tèlman sa, paske yo fè sakrifis anpil, depi ou vin nan VJS la, l ap mande pou fè anpil sakrifis. Ok. Fòk kreye tan pou li, epi ou konnen. Epi fòk kreye tan pou lòt bagay yo tou. Ok, ok, m konprann. Sa vle di gen anpil moun nou wè nan feyton yo, e jounen jodi a n ap gade nou pa wè ankò. E koz VJS ma se yon gwoup konsa li ye, se yon gwoup ki chaje disiplin. E depi w pa aksepte mache nan prensip gwoup la, w ap toujou jwenn pinisyon. Ok. E si w pa admèt, w ap oblije ale VJS ma pa gen pwoblèm sa. Depi ke ou pa nan sans li, fè chwa, w ap ale kanmenm. Ok. Sa vle di, se sa fè ke gen anpil moun n ap gade nou pa jwenn, se paske yo pa aksepte mache sou prensip gwoup la. Ok. Koz nou pa ka wè yo jounen jodi a. Men, VJS ma se yon gwoup k ap konstwi, se pa yon gwoup ki fin konstwi. Ok. Sa vle di, de jou an jou, n ap eseye aranje kèk bagay jis pou nou jwenn meyè VJS ma pi devan. Ok, ok, ok. Dakò, pa gen pwoblèm. E m swete fan nou yo e pral ap gade nou la, ou konprann? E ki pral pote anpil kòmantè pou nou, ankouraje nou atravè sa ke n ap fè a. E bon, dènye kesyon e m ta renmen poze nou avan ke nou ale la, paske nou gen yon lòt moun nou pral rejwenn, k ap rejwenn nou a toutalè. E avan nou ale, m gen yon senp kesyon pou nou menm. Men, tankou pou jan tout bèl efò sa yo n ap fè a, èske tankou papye gwoup sa a deja fin nan men nou, ak gwoup sa a deja fin nan men nou, èske nou aranje tout bagay pou gwoup VJSMA? Paske m wè se yon bèl gwoup e m wè ke lè m ap swiv feyton an, m wè se yon pakèt gwo moun, ou konprann, se yon pakèt gwo bout moun. Sa se dènye kesyon m ap pran pou n ka fè yon plake. Bon, pou vini avè sa, talè a m sonje m sot di w ke se pa yon gwoup ki fin konstwi, se yon gwoup k ap aranje, ki an konstriksyon. Ok, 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 ok. Jis pou afwonte yon seri de bagay pi devan pou l vin yon gwoup nòmal, menm jan avè tout lòt gwoup yo. Dakò, dakò, dakò. Lè G, e Strong, konsa. Ok, ok, ok. Sa vle di, pou papye gwoup la, se yon bagay ki poko, li poko nan men nou. Ok. Men, li a la rechèch, kote ke se yon moun, se yon otorite ki gen pou fè l pou nou. Ok. Paske se yon gwoup, ki sa l ye? Nou sipoze legal de tout kote nou pase. Ok. Se yon papye konsa nou bezwen, sa fè ke w ap toujou jwenn difikilte. Ok. Nou menm, nou vle, nou menm VJSMA, nou pa vle fè yon bagay bouyi vide. Ok. So, nou vle fè yon bagay kote tout moun ap renmen, tout moun ap apresye, yon bagay ki legal, legal ou konnen an. So, si se yon gwoup bouyi vide nou ta fè, ou t ap wè ke se pandan ou poze kesyon an, nou t ap prezante w yon papye. Ok. Men piske nou menm VJSMA nou pa fè l konsa, nou bezwen yon papye ki kalifye e sètifye. Ok. Sa fè ke nenpòt kote nou pase a, n ap toujou rete yon gwoup ki kalifye nan nenpòt kèlkeswa bagay la. Men nou rete trè atantif. Nou rete trè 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 vijilan tou pou nou tann sa k ap vini an. E m panse ke pi devan VJSMA nou bezwen yo, n ap al jwenn li paske nou se VJSMA, VJSMA se nou, se anblèm nou, ala, Ok, ok. Anblèm nou. Dakò. Sa vle di, se objektif sa, se ale vè lavan. Dakò, dakò, dakò. Pa pwoblèm. Bon, se konsa l te ye pou ti bout jounen sa. So, n ap kase randevou pou yon lòt entèvyou ankò yon lòt fwa. Dakò, Spencer Le Penseur, kèl.